M ap salye tout Ayisyen parèy mwen yo k ap gen chans wè videyo sa a. Jodi a, mwen vle touche yon pwen espesyal, se pou moun ki gen kowonaviris la, men ki devlope fòm sevè la, kote ke yo oblije rantre nan ICU e yo menm oblije mete yon tib nan gòj yo. Ok. Mwen se Doktè Dupiche. Avan ke m te kite Ayiti, mwen te fè yon espesyalizasyon nan anestezyoloji. E mwen pral pataje yon ti kal avèk nou nan kesyon entibasyon an. Kòm nou konnen deja, kowonaviris lan, li genyen yon fòm ki ka banal, senp, kote ke moun nan pa bay okenn sentòm, li pa menm konn si li gen maladi a menm. Nou gen yon lòt fòm kote ke moun nan, li ka gen yon ti lafyèv, yon ti tous, kote ke li ka pran ti te, li ka pran yon Tylenol pou lafyèv lan, e gen moun ki kontinye pran ti te yo, menm pran ti pen a bè yo pou yo soupe, e yo geri san pwoblèm. Men gen yon gwoup moun tou ki pral devlope sa nou rele fòm sevè la. Kote ke moun sa gen pwoblèm respiratwa, kote ke li pral rantre nan sa nou rele ICU. Lè moun sa rive nan ICU, sa nou rele Intensive Care Unit, gen moun ki ka jis bezwen yon ti asistans avèk oksijèn. Yo ka mete yon ti tib, yo jis ba l oksijèn. Men gen lòt tou ki vrèman konplike kote ke yo pa gen kapasite pou yo respire pou kont yo. Yo pral oblije mete tib pou yo. Se aspè sa ke m vle touche avèk nou jodi an, pou nou konprann ke vantilatè y ap pale an, se pa yon bagay ki bay van konsa oubyen li plase l nan figi moun nan konsa. Li pi konplike pase sa n ap reflechi, sa n panse a. Avan yo mete moun sa nan respiratè ou vantilatè sa, yo oblije ba l medikaman pou fè kò li rilaks, pou li, yo sedate li e menm fè l dòmi. Avan sa, yo ka mete yon bagay tankou li pran yon ti oksijèn konsa, yo ba l lòt medikaman e moun sa pèdi kontwòl li nan moman an. Aprè sa, yo, lè moun sa fin dòmi gen oksijèn, yo pral chwazi moun ki pi maton an, ki pi rapid lan, pou ki foure yon tib konsa nan gòj moun nan. Tib sa, ou wè ke li gen yon tèt ki gonfle konsa. Ban m retire è la ladan li. È la, lè l sòti ladan li, se ke tib sa kapab pase anndan vwa respiratwa moun nan, se li menm ke oksijèn e lòt medikaman pral pase ladan li pou ki respire pou moun nan. Pa bliye ke, bon, pou moun ki konnen, nou genyen 2 twou anndan kafou sa la, anndan gòj nou la. Youn se manje, dlo, si w ap vomi, ki pase ladan l, antre sòti. Gen yon lòt, se sèlman lè ki kapab pase ladan li. Vwa sa a, si yon ti gout dlo, yon ti grenn diri ta pase ladan l, w ap touse, w ap toufe. Sa vle di kisa? Pou yon moun rive tolere, asepte pou yon tib sa a, jiska longè sa a konsa, rantre nan gòj li pou al bay tou de poumon l yo van, fò moun sa a andòmi, byen rilaks, fò moun sa a anba medikaman. E lè moun sa a fini yon jou, 2 jou, 3 jou konsa, pou yo retire tib sa a ankò, li pran medikaman e yo pral retire tib sa a nan bouch li. M vle l klè pou nou, se pa yon bagay ki senp pou di ke nou pral itilize respiratè pou moun. Paske yè, ide sa a vin nan tèt mwen, se paske gen moun nan de seksyon ki gen de dispansè ki vle fè kotizasyon pou yo achte yon vantilatè, yon aparèy mete nan dispansè yo an. Sa, fòk genyen yon intensive care unit avèk de moun ki kalifye, anestezyoloji, respiratory therapy, moun ki fè, moun ki etidye seksyon sa a, ki pou pran desizyon. Pa nenpòt ki moun, nenpòt pèsonèl ki kapab al pran yon tib konsa mete nan gòj yon moun, andòmi yon moun. Si w andòmi l, fò w ka reveye l. E fò w la pou li. Bagay la pa osi senp. Ankò mezanmi, li enpòtan pou nou konnen ke kowona pa yon senp maladi, e si yon moun rive nan ka konplike sa yo, fòk li jwenn yon espas byen prepare, byen ekipe pou li pran swen sa n ap pale la, pou li rive nan machin nan. Se pa yon afè yon ti dispansè, yon ti espas just Nou di ke se kowona espas pou yo trete moun, pou tande ke li gen vantilatè, san materyèl, san moun prepare pou sa. Se pa konsa li ye, mezanmi. Ann pran bagay yo klè, aranje nou pou gen oksijèn nan dispansè yo. La, yon moun ka gen difikilte pou respire, yo mete yon oksijèn mas pou li, li pran ti oksijèn li. Men, pa panse ke nou pral foure yon tib konsa nan gòj yon moun san ke li pa dòmi, san ke li pa sou medikaman. Sa yo pa fèt, mezanmi. N ap tiye plis moun si yon moun panse ke l ka fè sa. E m pa kwè tou ankenn pèsonèl medikal ta pral deside entibe yon moun, kote ke lè tib sa, olye ke l pase nan vwa respiratwa moun nan, l ka rantre nan gòj moun nan. Olye ke l ale kote pou è la pase an, se kote pou manje a pase. E moun sa, se li ki touye lòt la. Nou ka konprann mwen. Se nan sans sa ke m fè videyo sa maten an, pou m ba nou yon ti ide de sa k rive lè y ap entibe moun nan e lè y ap retire tib sa nan gòj moun sa pou ka ki nesesite ke yo bay moun sa, mete l nan machin nan pou li respire pou li. Mèsi, pataje videyo sa, li fèt an kreyòl nan lang nou. Pataje li pou tout moun ka tande, ka konprann li. Pran tout prekosyon yo. Bat pou nou pa rive nan stad sa. M ta renmen chak grenn Ayisyen sove. Mèsi bokou. M se Doktè Dupiche. Babay.